tout un programme complet qui utilise des ressources en eau sur le plateau de part et d'autre de la rivière Grise. On a huit forages. Les huit forages poussent l'eau sur la station qui est ici. On peut aller jusqu'à 1000 mètres cubes heure. Ici, c'est une station de ce qu'on appelle une station de reprise. C'est-à-dire que là, on a huit pompes, quatre pompes pour repousser vers Vivier-Mitchell, qu'on a vu tout à l'heure, quatre pompes pour aller sur le réservoir R120, et la connexion se fait en face de MSC au niveau du forage T2. Donc, celle-ci, par exemple, c'est un exemple de ce qui va être installé dans la station qui est à côté. C'est la pompe qui va servir à pousser l'eau sur le réservoir de Vivier-Mitchell. C'est une pompe qui fait 250 kilowatts, 330 mètres cubes heure et qui refoule à 120 mètres, 12 bars. Donc voilà, c'est un programme complet de pompage, distribution de l'eau, enfin transport de l'eau jusqu'à la station de pompage, station de pompage de reprise et refoulement de l'eau vers deux réservoirs. Ça, c'est le programme complet. Ensuite, à partir de ces réservoirs, on renforce l'alimentation des réseaux de distribution. Et donc, on améliore ainsi la production d'eau pour la population haïtienne, et notamment la population de la région métropolitaine de Port-au-Prince. Et quand est-ce que ce travail sera effectif ? Alors, quand est-ce que les gens auront réellement de l'eau potable chez eux ? Alors, le programme n'est pas encore terminé. Nous espérons avoir terminé pour la fin de l'année tous les travaux et même voir la mise en service. Donc normalement, si tout se passe bien, on pourra commencer à produire, et donc pousser de l'eau dans les réseaux à partir de début janvier 2019. Yon bach de ponpaj. Bach de ponpaj la, se yon bach ki fè tranzisyon de dlo k sot Pènye a pou monte vè Vivi Mitchell e vè R120. Donk, isi a, n ap genyen yon bach de ponpaj de 150 mèt kib anviwon k ap fè tranzisyon an. Dlo a p ap stoke vreman isi a, men kote l rive isi a, l ap ponpe vè Vivi Mitchell ki gen R236 e R120 ke nou pral fè koneksyon an sou wout Taba. Donk, tout espas sa yo, se espas kote nou pral mete ponp yo. M wè, dèyè a la, n ap jwenn tou, gen posiblite pou nou al pase pa dèyè a pou nou vizite, gen lòt espas pou yo mete ponp yo tou. Donk, tout ponp sa yo pral ponpe vè, swa vè Vivi Mitchell, swa vè R120. An gwo, se On ti presizyon sou R236. Nou ka vin gade tou, wi. Travay sa, se yon travay ki divize an 4 twonson. Nou gen de foraj yo pou nou rive nan bach lan. Se anviwon 7,6 kilomèt de tiyo ke nou poze, DN 250 e rive DN 500. Nou gen de bach lan. Lè w di DN nan, fò w pale an bon kreyòl pou moun yo ka konprann. Tiyo, tiyo nou poze yo, se anviwon 250 milimèt e 500 milimèt. Nou gen nan de bach lan pou nou rive ki nan twonson 2 ki prale nan rezèvwa ki nan silo a, se nou rele R 120. Se anviwon 2,1 kilomèt de tiyo ke n ap poze. E se tiyo 300 milimèt oubyen 12 pous. Nou gen de bach la pou nou monte nan mòn nan rive nan rezèvwa Vivi Michel ki se R 236. Se 2,6 kilomèt de tiyo, toujou dyamèt 12 pous, DN 300 milimèt, ke n ap poze. E de bach lan, de rezèvwa R 236 ki anlè Vivi Michel lan, pou nou sòti nan kafou wout de frè lan, se 1,4 kilomèt de tiyo de dyamèt DN 300 12 pous. E yon presizyon, se de bach lan, monte nan rezèvwa lan, se 24 pous. De bach lan pou ale nan R 120, se 24 pous, DN 600. E de rezèvwa R 236 pou desann Vivi Michel, se DN 300 ou 12 pous. Se tiyo sa yo ke nou poze, se travay sa ki divize an 4 twonson, ki pral pèmèt nou ogmante pwodiksyon e fasilite chanje orè moun yo. Moun yo gen 2 jou dlo ke nou pral aranje sa, piske nou pral gen plis dlo sou R 120, moun Dèlba yo pral amelyore, Gérald Bataille, moun sa pral amelyore, e moun Vivi Michel ki pat gen dlo, nou pral kapab ba yo dlo, planifye yon fason orè distribisyon pou satisfè tout moun, moun ki nan Piblen pou yo mye alimante. Non epi fonksyon ankò? Mwen se enjenyè Pascal Adonis, direktè teknik nan Sant Teknik D'Eksplwatasyon Rejyon Metwopolitèn de Port-au-Prince. Wi. Alò, nou gen, nou jwenn sifizaman denfòmasyon ki kapab pèmèt nou gon ide de dimansyon travay la. Tout o debi, nou te vizite travo de poz de tiyo k ap fèt nan zòn Vivi Michel. Apre sa, nou te pase Taba 68, kote ke nou te vizite batch de ponpaj la. Grosso modo, batch de ponpaj la, se ke se son enstalasyon tranzitwa ki fèt pou n kapab fasilite ponpaj dlo a vè 2 rezèvwa yo, e youn ladan yo se sa ke n pral konstwi ki pral gon kapasite de 2000 mèt kib o nivo de Vivi Michel. Men fò m di nou, travay sa, li pa t ap posib san ke nou pa gen kolaborasyon youn nan pi gwo bayè nou yo. Ebyen, Bank Entèamerikèn de Devlopman kontribiye pou l fè travay sa. E fò m di nou, pandan 3, 4 dènye ane sa yo, travay sa, li te divize an 2 gwo pati. Dabò, travay k ap fèt, ki t ap fèt o nivo de Maryani, kote ke, ebyen, de 8000 mèt kib dlo pa jou, nou pral miltipliye l pa 3, nou pral jwenn fèt 24000 mèt kib dlo pa jou o nivo de sous Maryani. Men tou, la a kote n ye a la, jan teknisyen an sot ba n enfòmasyon an, bò kote n ye Pènye a la, sètadi o nivo de meri Petyonvil, nou gen 2 foraj, chak foraj yo gon kapasite de pwodiksyon ki avwazine antre 180 e 200 mèt kib pa jou. Ebyen, lòt kote Rivyè Griz la, asavwa Kwadèboukè, an konsekans li sou lobedyans meri Kwadèboukè, ebyen gen 6 foraj. Ebyen, jan mesye Dubos Patrick sot ba nou enfòmasyon an, ebyen, aparèy sa a nou wè dèyè nou la a, ebyen, menm aparèy sa a, gen youn pa lòt bò Rivyè Griz la, asavwa Kwadèboukè. Ebyen, se yon tinèl k ap pase anba rivyè la, avèk yon pwofondè de 20 mèt, ebyen, k ap pèmèt ke, ebyen, yon gwo tiyo danviwon 500 milimèt ap pèmèt, ebyen, 6 foraj ki bò kote Kwadèboukè a e 2 zot ki bò kote Pènye a relye ansanm, ebyen, ki pral ban nou yon pwodiksyon danviwon 32 000 mèt kib dlo pa jou.